Poste talè a video kote m ap jwe rap. E premye pwogram mwen isit, m ap teste piblik la. Ou wè reyaksyon an? Mwen wè a kamera ap filme, w ap wè ap danse. Vwala. W ap wè ap rele, ap sesi, w ap gade dènye bagay live mwen ansanm a Medjy. Nou ap jwe nan Amazora, menm Amazora sa ankò. W ap wè se de bagay diferan paske nou chanje rejis lan. E n son reyalite diferan men fò moun vin la pou konnen l. Ou wè afè m pa ka kondane w twòp dèfwa. Mwen menm? Ou pa kondane m twòp? Dèfwa. Paske ou. Pase, non, pase m viv. Nou nan yon lòt mond. M pa ba w manti, premye nèg ki te di sa yon lè m sonje Roody. Roody ki t ap fè yon entèvyou, li di m yo, bagay ap kòlèg ap fè bagay, e nan yo menm bagay ki mele misye wi bagay doub blan bagay eksetera. Pase menm lè m al jwe an Frans, se pa bagay de rap kreyòl y ap pale bagay. Men lè sa menm kote m t ap evolye, m te an Ayiti, m ap evolye Ayiti menm se reyalite nan zòn mwen e sa l ye. Ou lokal toujou. Lokal toujou e reyalite m nan e sa l ye. Reyalite w la ou dan bang bang. Dan bang bòdè. Baz la monchè depi w pale de Baky monchè wè sousi a kontre. Wi. Dan bang. Men m annik pran èpòt. M kòmanse ap jwe seri de lòt kote, m vin ap gade seri de lòt reyalite. Menm Franco Love chanje kan. Bon Franco Love li menm sa pa rap ankò ditou. Franco Love tounen wosiyòl. Epi m sonje yon lè Franco Love ap fè yon entèvyou, Franco Love ap di men kounye a Baky pa rap ankò. Baky se chante l chante, m fè nèg sa yo. Men kounye a gade m ap chache Franco Love, m ap chache rapè Franco Love la m pa ka jwenn li. Ou konprann? Franco ale, kounye a e Love la k rete. Dròl de reyalite, men se konsa, men se pa fòt yo lè konsa, fò rap, fò moun nan kontinye viv. Men kontrèman a Roody, Roody pa rap ankò, li fè chwa l. Roody pa t janm rap menn. Roody son, Roody t ap pran woulib. Ann di l konsa. Pa di m la. Ah, m ap ba w li an reyèl, m ap ba w li tou. Woulib, wi. Roody son nèg frè m, nenpòt sa w wè k ap mache Roody ap chache fè l. W ap wè Roody nan rabòday, li fè vè bouda w fè TikTok, son e kòm sa pa anyen non, son yon rabòday nenpòt sa l ye a. Donk depi l ap mache li ap eseye fè l. Men Roody pa t janm yon fran rapè. E sa fè tout rap misye ap fè, misye fè lamelodi tou. Ou tande mo a? Yon fran rapè. Non men ou pa ka mete Roody avèk. Non, e pa la m ye. Se pa la m ye. Se mo fran. E fran. Ki ka fè w. Fran mason. Ki ka fè w dezinye yon moun fè tèl bagay. E m dakò. E l reprezante tèl bagay. Le mot fran. Fran, wè. Pou e sou Master Jay byen tou. E men la l byen vin la. Men e nou menm nou ba sa vag lontan. Nou pase sa lontan. Donk se pa t vrèman yon rapè, misye te fè lòt stil de mizik. Ou konprann? Donk se sa. Donk sa vle di Baky, mwen, bon, antouka. Baky gen mwayen pou l fè 2 albòm. Ah monchè. Baky gen 5 videyo l di l sot fè la. 5 videyo. Li nan shoot 5 videyo. Avèk gwo mo ankò wi, bidjè. Non, videyo gen bidjè, en videyo, nou gen anpil bèl pwojè men. Smidi pa yon reyalizatè ki cheap. Smidi chè. En pifò videyo n ap fè nou oblije al Los Angeles pou n fè yo paske isit limite. Le fè ke tèlman yo abize de isit, ou vin fè tout sa pou ta fè yo gentan fè yo la deja. So w al eseye chache lòt kote, w al LA kote ke li vyèj and li ofri w pakèt bagay. Ou bezwen fè yon videyo pandan w nan espas ou ka fè l nan LA, kòb ou ki pou rete w. Ou bezwen kase bank LA tou genyen yo. Ou bezwen al an Chin, LA gen an Chin. Ou bezwen al an Arab, LA tou genyen, donk li pi bon konsa. Se la vrèman, ou konprann. Hollywood, bon, n al Hollywood, n al fè gè a la nan Hollywood, nou, tout moun ou wè ki la, se aktè yo ye, nèg ki nan gran fim, ki nan gwo casting fim, ki nan tout Netflix. Konbyen kòb videyo sa koute w? Nou te, an total, aprè tout bagay nèt, videyo a koute n 34 mil dola. Avyon, otèl. Tout bagay. Men se la moun yo pa konprann. Se la moun yo pa konprann nan, se pa nan, moun yo panse ke se kòmsi w annik bay 34 mil dola men videyo. Se pa sa, gen ti detay. Se avyon, otèl, manje nèg yo. Ou wè, gen yon dam, gon dam. Kamera menm nou lwe. Si kamera nou lwe, nou lwe rèd pou n, ou wè gon dam ki fè zonbi yo, li menm ki fè makiyaj zonbi yo, li ki fè Joker a tou. Chak kou n prale, dayè se 2 fwa nou oblije pati al LA, nou pati pandan 2 fwa, yon jou nou al fè yon grenn jou LA pou n retounen. Pandan 2 fwa sa yo nou al a manzè. E manzè tèlman chè, manzè fè gran pwojè. Manzè travay ansanm ak DaBaby, manzè travay ansanm ak Malona, manzè big. Se sa fè w wè l bay kalite travay sa. E manzè chè. Pou deplase l, pou al avè l se yon pakèt kòb. E sèn zonbi a, e sa fè, malgre w wè l senp konsa, l kout konsa, se yonn nan sèn ki koute plis kòb. Paske makiyaj moun sa yo, l koute yon pakèt kòb, yo touche pa grenn moun. Ou konprann? Donk, gon pakèt kote ki jistifye kòb yo. Kit se nan deplasman, kit se nan abi, kit se nan rad, kit se nan lojistik, kit se nan enprevi. Tout sa yo ki te nan sèn dekorasyon, sa k manke, lwe zam, lwe ekipman, e nou fin fè gè a, pa t gen bri bal. Nou oblije peye yon nèg jis ann End. Pou al ba w sound effect sa. Pou prèske 2000 dola pou ban nou tout bri bal ou wè yo te, etsetera. Sa vle di, tout ti bagay sa yo konte, nou peye pou eklè, eklè w wè k fèt nan pati an nwa yo. Tout sa yo se, tout sa yo konte ke anpil moun pa konnen, men tout sa yo ki fè, ki eksplike kòb. Menm manje sou tab yo nou pa menm manje a. Woy, pa janm manje sa goute. Bon nèg ka la de kwis poul. M pa ka site non l la. Lè nèg yo wè tout manje ap gaspiye, e ti rezen nèg ap manje, paske ou konnen nan videyo nou pa vle al manje gwo kwis poul pou kras pa ret nan dan nou, paske fò n souri. Nèg ap pran ti rezen, men grangou ap touye nou. Lè nèg yo wè bagay la melanje nan men yo, monchè, nèg ap pran kwis poul al nan twalèt al manje. Souke dlo nan bouch. A manje souke dlo nan bouch. Men se te yon bèl eksperyans, e m ap remèsye Speedy, man. Speedy, anpil love, ou pran pwojè sa a kè kòm se pwojè pa w li te ye. Mèsi. And Jad, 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 se misye ki fè beat la. E li ki te fè beat. Se misye ki te fè beat ou an danje a mwen tou. Jad se yon jèn talan. M pral poste vide foto misye demen, m vle pou tout Popilè Nation, fanatik mwen al swiv misye, se yon jèn talan. Misye pa vin, nou, nèg la vin fè mizik, nèg la pa vin nan konpetisyon a anyen, nèg la just renmen sa l ap fè a, li vin fè mizik, tout moun apresye, sipòte. E l ka travay a nenpòt atis, kit ou anfas Baky, kit ou renmen Baky, kit ou pa renmen Baky, misye ouvè pou tout moun. Jad, anpil love pou ou frè m. Èske sa vle di Baky ap tounen 2 pwojè, 2 tip de pwojè diferan e w ap travay tou pou gon backup band avè w? Paske nou konnen. Monchè, backup band nan m kite l pou petèt lè gran randevou. M pa ka pwomèt ke m pral fè yon backup band pou lè m pral jwe paske kòb la non sèlman l ap diminye, imajine w gen 8 nèg pou w ap vwayaje avè yo, menm si yo ta ba w 8000 dola, kòb ou te konn ap fè pou kò w ap oblije ap separe. Antanke rapè tou. Lojistik, antanke rapè. Antanke rapè. Ou vin avèk bagay ou pap, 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 pap. Wi, se vre ke nou ap travay sou Nou an kolaborasyon ansanm avèk seri de moun ki ap ede nou ansanm avèk son nou, pou petèt jan n sonnen nan studio pou n ka sonnen live konsa tou. Ok. Donk nou envesti kòb sa nan achte ekipman, nan prepare live nou yo, olye de just pran yon band pou sa. Ok. Ah, ok. Pou sonnen. Konprann sa m ap di w la? Sonnen, ok. Si w ap gade jan, petèt jan Dweck Siani sonnen sou stage. Se yon bagay enkwayab. Ou konprann? And tout sa yo egziste, se teknoloji, se konnen pou konnen. Si w ap gade jan petèt live Michael Guiran yo, se yon pakèt bagay pou w ap achte ki fè ke lè w ap chante nan yon seri de mikwo pou wè vwa w pa oblije dezagreyab. Baky, ann ale rapidman pou n fini. Sa w t ap fè pandan w pa t aktif la? Sa w t ap fè? T ap travay. Yo di m ou t ap fè kòb lòt kote. M t ap travay, man. M t ap travay. M se yon nèg ki kwè nan biznis. Kisa w t ap fè? W t ap fè biznis? Menm si w wè m isit, biznis m ap mache ann Ayiti. Anpil moun pa konnen paske m pa nèg ki ekspoze bagay sa yo. E lè m fèk vin isit, m te gen chans jwenn fanmi m ki te gentan gen biznis yo, ki gen ofis taks yo, ki gen yon pakèt bagay. M te pwopoze pou m envesti nan biznis taks la. E sa fè w ap wè chak 3 mwa Baky ap pwopoze m ap fè taks. Baky nan fè taks. Yo di m ou fè bon kòb wi nan taks. Taks gen kòb ladan. Sa pa menm ba w entansyon pou ta di bon, m ap fè taks plis ke mizik. Non men taks ou fè sa pandan 3 mwa, 3 mwa apre sa w poze. Men se pa tankou mizik la se yon lòt bagay. Ou wè mizik, depi w aktif nan mizik, mizik gon kòb li ba w, gon plezi nan fè kòb nan mizik la ke lòt bagay pa ba ou. Gon strès nan lòt yo, men nan mizik, lè w renmen sa w ap fè a, ou sou stage, menm jan w ap anime, w ap deplase, menm jan misye sot mande w kòb pou ba li a, ou poko cash app li a. Ou deplase, ou gen avyon, ou ba w avyon, ou desann nan otèl, ou gen manje, ou gen tout bagay, epi w ap, w ap akèy, epi w ap fè kòb. Tout sa w ap fè a, de sa w renmen an. De sa w renmen an. Epi gon piblik k ap ba w love. Gon piblik k ap ba w love, epi w ap fè kòb avè l ankò. E pa menm kòb. E pa menm kòb li ye. Sa se yon kòb e kòmsi ou rete dèyè yon konpitè w ap bagay, yon kòb fristre. Kòb fristrasyon. Wè, ou travay pou kòb sa. Ou travay pou kòb sa. Men lòt la, kòb la, ou travay pou li, men se son valè li. Son valè. Tankou ou renmen sa w ap fè a. Pou valè, pa pou travay enèji fizik, yo peye w pou valè. E se sa Ayisyen an poko janm konprann nan, se sa k fè yo poko janm konprann nesesite pou y al achte yon mizik ou baz. Bon, e sa, but men. Yo peye w pou valè w. Pou valè a. Men se sa. Donk, men apre sa, nou fè ti biznis mwen, e n ap travay, mwen envesti pasi pala, nou nan, menm nan stock mwen. Depi anvan m vin isit, vin sa, isit m kòmanse ap envesti nan stock. Sa vle di m se yon nèg k ap chache, m ap chache, m ap chache, m gen chans gen bon zanmi. Donk, ou pa t gen nesesite pou te di, ban m kouri tounen nan mizik lan, pandan tout moun yo pa wè w, yo ka panse afè w pa bon, bagay, e ou di, ou pa t gen nesesite pou te di, ban m tounen. M poze la, m pa monte stage ankò, m fè yon poz, m pa pran okenn kontra, kijan m te ka fè fè l si mwen menm m pa t alèz? Ou konprann? M alèz tankou m ka di ke m ap fè, m ka di ke Sitou avèk kowona, ou wè lè kowona deklare, lè sa anpil moun vin rann kont fò gon lòt bagay sou kote pou menm pou ap antre kòb, paske si ou menm ou pa ka monte stage ankò, e la ou te konn ap fè kòb, kijan ou pral fè antre kòb kounya la? Donk ou oblije ap chache yon lòt plan pou gade kèt ki kote ou ka envesti pou antre yon ti kòb. Ou konprann? Donk men menm sa m fè, menm si ou wè m poze la kounya la, m pa monte stage ankò, m ap tann albòm mwen soti paske m te bezwen retravay sou tèt mwen dabò antank atis. M te bezwen retravay sou playlist mwen paske m te bouke ansanm a playlist ke m ap jwe depi lè m fèk vin isit la. M bouke jwe pote l ban m, m bouke jwe si m te konnen, m bouke jwe menm bagay yo, m bouke a tèt mwen. Si m bouke a tèt mwen, piblik la bouke avè m siman paske yo gentan konnen lè m pral jwe sa m pral jwe. Donk m fon poz, m pa jwe ankò, m ap soti pwojè m, m ap soti albòm mwen, lè albòm mwen fin mache jan pou l mache, lè sa m ap rekòmanse pran pwogram paske m konnen ke m ap vini avèk yon bagay nouvo ke m ap ofri, yon playlist nouvo ke m ap ofri. Ou konprann? Donk. Baky pare pou tout kote? M pare pou tout kote, and m ka vwayaje nenpòt kote. Se sa menm mande w. Sa w bezwen konnen. Baky pare nenpòt kote, and nou pral kòmanse ansanm avèk, kòm Ayisyen yon ti jan konplike nan moman, men sa p ap anpeche nou, nou menm n al fè pwomosyon nan peyi a. Nou pral Ayiti, nou prale, kit se Sendomeng, kit se Kanada, kit se. Dènye fwa w sot Ayiti? M sot Ayiti ane pase. Se te an desanm ane pase. Ok. W a gen 1 an la? Wè. Ok. Enteresan. Bon, mwen m swete w bòn chans. E m panse ke moun yo konprann, ou fon chwa. Albòm nan ap soti, 2 albòm ap soti. Yonn ap vrèman rap kreyòl, e yonn ap vrèman varye. Ou pale de Oswald k ap sou albòm nan, ou pale de lòt atis k ap sou albòm nan. Kadilak. Kadilak. An eksklizivite. An eksklizivite. Waw. Mwen, antwòt, donk se pral kanmenm yon lòt touch. Men èske sela ve di w ap ka kontinye konsa? Depandamman de sa k kenbe pou ou a, ou konn sa k ka ba w kòb la, men depandamman de si sa w wè k ba w kòb la, ankò yon fwa se lòt la k ba w lajan, pwochen albòm ou, ou pa nan fè menm bagay la ankò. Just sa, poukisa m ap fè l? Rezon premyè ki dèyè sa, se just m bezwen moun yo aksepte ke Baky fè tou lè de. E sa sèlman. Pou moun yo pa wè, a, e misye kite rap kounya, misye chante l ap chante bagay, retire etikèt sa, Baky just fè tou lè de. Se sa sèlman. W ap satisfè ansyen fanatik. E nouvo fanatik. Epi w ap emèje. Emèje nan, ou fin pale. Dans le nouveau monde. Egzakteman. Donk pou yo aksepte sa, donk m te oblije moutre yo ke m ka fè tou lè de, pou yo ka aksepte tou lè de. Moutre yo ke m fè l, se pa ke m neglije nou nan pati sa, m ka still fè sa, m still rèd nan sa, e a sa n te konnen m, but pandan m ap fè sa pou nou an, m gen sa tou, fò m chache manje tou. Paske men w ap fè manje a malgre m ap fè manje a, non, malgre m ap fè manje a nan sa, nan sa m plis envesti l ankò, e nan sa m envesti l, paske se la kè m ye. Ou konprann sa m di w la? Donk, m ap fè tou lè de, and m vrèman espere ke moun yo ap konprann pwojè a, ki ap anbrase l, ki ap renmen l tou. Se yon pwojè ke n pran tan pou n travay li, paske travay konsèp la te mande n anpil tan, paske se yon bagay nouvo ke n ap eseye fè. Nou oblije travay avèk seri de gran mizisyen. M ap big up Medjy ki pwodui nenpòt 3 mizik sou albòm sa. Ou konn Medjy, Medjy se yon talan enòm. E mèsi a tout moun ki patisipe sou li. M renmen l anpil. E mèsi pou sa n pote pou mwen. M panse moun yo pral vrèman renmen sa. Donk, n ap fè yon lòt emisyon ankò, Guy, lè sa m ap vin prezante albòm nan. E lè sa ou menm, e nenpòt sa w renmen an, m konnen ke w ap tou sponsorize pou fè videyo a. Kiyès sa, ki videyo? Bon, gen lajan nan men w yo. Lajan tout tounen ou pral fè yo. Oh, bon, kounye a, m ka sponsorize w vre. Konnen w gen tag moun nan men w, gade ti bòs k ap jere w. E ap plede sou entènèt la, se ou peye m. Kote m gen kòb pou m peye Guy Wewe? M vin la Guy Wewe li k ban m chanpay. Chak kon chanpay fini Guy Wewe al pran 2 ankò. 4 chanpay gentan pase. Guy Wewe pa bezwen sa. Bagay la se moun pa bezwen peye yon moun pou seri de bagay. Nèg la gen opinyon pa l, li pale sa l vle. Guy Wewe pa bezwen moun peye l pou pale pou li. M ap di nou sa deja, m p ap viv Ayiti ankò. La a m Ozetazini, ok. May mwen chanje. Wè la, may mwen chanje. Gen de bagay m te konn fè Ayiti pou m te fè nou konprann sa yo rele yon pèsonalite, m p ap fè yo isi a. Ou pa bezwen fè l non. Bon, m pral di nou yon bagay. Lè m te Ayiti, m te gen 3 machin. M Etazini, m pa gen machin. M fè yon chwa. E reyalite yo totalman diferan. E sa k fè chwa sa oke avèk chwa w fè a. Lè m te gen machin Ayiti, poukisa? Lè m ap pase sou yon Mercedes, oh Guy Wewe. Li pote yon valè pou mwen nan jou, paske w Ayiti. Men al woule yon Mercedes la, kiyès ki pa ka woule l? Ah, pa vle di anyen isit la. Ki vle di anyen isi a? Sa w pa fè, ou vann yo? Yo tout la, wi. Ta ka achte yo. Tout moun kite peyi a. A ki kòb? A ki kòb? Donk kounye a la, chak maten, se ti Uber mwen pran, m vin travay. Epi, ou trè konfòtab nan sa w ap fè a. Non monchè, ban m ba w. Sa w safe. Gon machin isi se. Nan pwen moun ki deranje w, ou pa deranje pèsonn. Gon machin isi se mete gaz ladan l, se repare l, se posibilite pou fè aksidan. Bon, alò, se asirans minimòm full coverage 300 dola. Mwen menm, menm si m pran Uber m vin nan travay mwen, li pa koute m 300 dola. E si m soti m pral fè yon pwogram, yon nèg di m al lwen, se yon pwogram mwen pral fè. Kòb Uber a sot anndan pwogram. Anndan pwogram, yeah. Wi. Ou wè lè n ta prale West Palm Beach la? Wè, wè, wè. Misye di m, m di misye, m rele misye, m di n al fè yon pwogram West Palm Beach, misye di m, kòman w prale? M di m ap pran Uber. Misye di Uber? M di kòman sa? M di brother, kòb Uber a anndan kòb m chaje moun nan. Wè, wè. Mwen se bidjè. Epi nou lwe yon machin n ale. Nou lwe yon machin n ale. Se bidjè, m fè bidjè. Donk sa vle di afè bagay, kon se de se pou montre jan m te konn panse, se yon moun ta kwaze m nan Uber, m dayè m kwaze, pa gon Ayisyen m kwaze nan Uber isit ki pa konnen m. Wè. Sa m pa konn si sa rive w. Ou popilè pou sa monchè Guy. M poko janm kwaze yon Ayisyen nan Uber isit ki pa konnen m. M pa may, m pran ti Uber mwen, mwen vin travay. Alèz monchè. Donk sa vle di m pa gen pwoblèm. Dayè m pa rete lwen. Men moun ki kwaze avè w yo tou, yo konprann reyalite a. Se yon chwa ke w fè. Non, se yon chwa m fè. M pa santi kas nesesite pou m gon machin, pou nèg vin wè machin pa. Si yon nèg parèt nan paking nan la, lè w ap parèt la paking, ou wè plen machin. Ou p ap menm konn kiyès ki pa m nan. Ou pa, sa pa enterese w. Sa pa enterese pèsòn moun isi a. Menm. Men Ayiti, lè m ap achte machin, m te m achte yon Mercedes, m konn poukisa m te achte l. M achte l sa montre valè w nan zye Ayisyen. Nan je nou Ayiti, li montre valè mwen. Isi a, l pa mean anyen. Donk, isi a, m fè yon chwa, m pa achte machin. Paske l pa pot anyen. Li pa pot anyen pou mwen. Sa pa kòm valè. Ou konprann sa m di w la? Donk, sa vle di. E lè w pa gen machin nan, sa pa vle di w san valè. Non. Wi, egzakteman. Sa vle di w san valè. Sa vle di mwen, m chanje may mwen nan peyi a. M pa ka, m p ap viv isi a la avèk menm may m te viv ann Ayiti a. Lè w monte New York, c'est encore pire. Oh, New York. Lè w menm konn milyonè k ap pran tren. Lè w gon machin nan New York, se son liability li ye. Son pwoblèm. Li plis deranje w ke l aranje w. Milyonè ap pran tren. Fò w leve nan nwit, chanje bò. E an Frans, mèt, gwo politisyen ap pran tren, ap pran tren, ap fè yon seri de bagay. Donk, nou menm, nou gon konplèks denferyorite ki anraje. Malere tou frekan. Malere frekan. Wi, e nou k pi frekan, e nou k panse n ka. E wi, lè nou rive la, n ap fè bagay, n ap fè. Non, mwen menm m pa konsa mwen menm. M prefere, m ap, m konprann peyi a, mwen la nan peyi a, m ap konprann li. Se ale tounen, ale tounen. Non, se konsa m ye. Non, konsa w ye. Lè m sot Pòdepè, papa. Ou pa. M pa antre a anyen, m te, sa k bon Pòdepè yo, m al avè yo. Ou kite rès yo. M kite yo. Non, e konsa m ye. Wi, wi, m ap koute w. Ay! Non, men se konsa m ye. Tout sa k gen rapò avèk. Pwoblèm. Voilà. Ban, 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 wè, yo pral di m se djòlè m ap fè. Lè m vin fè sa la, m pa t ap panse ak anyen Ayiti. Se bagay m ap gade an Frans. Gade ki sa. Oh, w ap gade. Kisa. Wè, wè, cho, bagay. Cho, lè rap fransè, lè rap fransè. Bon, kisa w wè m gen laksan, laksan nèg yo gen? La, yo pral di se djòlè m ap fè. Ou wè mikwo sa, ou wè 3 nèg ap pale ladan isi? Non. Ayayay. Ah, non, men djòlè. Ti Guy, bat bravo, mete Non, men se pa djòlè m ap fè. Mete limyè sou Guy, mesye. E sa k fè yo di m frekan? Si w rive, al gade sou BFM TV, w ap wè gon dam yo rele Apolline de Malherbe, li gon mikwo konsa. W ap jwenn yon nèg ki rele Koé sou Enèji, ki gon mikwo konsa. Se pa paske l vann pi chè, non. Tout nèg ka achte l, men se konnen pou konnen. Gade yon flex. Ouais, ouais, ouais. Non, men se konnen pou konnen. W ap jwenn plen nèg ki genyen bagay, men ou p ap jwenn 3 radyo isi ki gen konsòl sa. Men se konnen pou konnen. Wi. Donk mwen menm lè m soti yon kote, m pran sa k bon yo, sa k pa bon yo, m kite yo. Mwen, m eseye adapte m avèk reyalite mwen. Lè m vin Ozetazini, m ap wè peyi a, m wè kòman peyi a fonksyone. M pa vin fonksyone paske m di a m sot Ayiti, kote m te Ayiti a m bon, non. M ap eseye mete m nan estanda peyi a. Dakò, wi. Pa estanda ayisyen nan peyi a, non. Estanda peyi a. Donk, mwen menm, se konsa m ye. M adapte avèk sa k pi bon nan anviwònman m. Wè, wè, wè. Bat yon bravo pou misye. Non, misye ap byen pale.